Atansyon wi, tande sa. Medam kounye a, lè w pale yo, yo pran pawòl ou a, ou mèt ba yo yon konsèy, yo pran l yo fè l tounen papye, yo siye dèyè ansanm avè l. Exact les garçons! Ebyen nou kap wè sa wi. Badou avantyè frèm. M t ansanm avèk yon ti fanm la pral sendomeng li pa menm envitem menm. Ebyen sa poko gen 3 jou m wèl ekrim oh papi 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 sendomeng chè wi yap ranmase moun m paka rete m di cheri gen lòt peyi t ouvè gade pou wè si w ka lage kòw. Woy! Aprè 5 minit manzè tounen rele m ankò, li di, Papi, ou pap di yon bagay pou mwen? M te lwe kay la. M di, chonje byen avan w t ale w te vann kabann ou an. Kabann m achte la a e pou m dòmi l ye. Lè manzè di m konsa, ebyen m ap vini. M di, lè w rive Wanament, twòp tan w gen dwa pa konn kote pou w ale. Lè machin mete w Wanament, Pran yon bato lage w Poltoriko. W ap jwenn lòt peyi etan Poltoriko w ka ale toujou. Klè, klè, klè. E nou l ye pa gon lòt ankò. Atansyon wi, tande m byen. M ba w fon foto pou mwen. Gade foto a si l bèl. Si w wè l pa bèl ou pa menm bezwen kite m wè l paske w konn bèl moun. M ap di tout medam Ayiti yo sa. Kenbe nèg ki nan men nou an fèm. Paske nan moman la, medam k ap sot Sendomeng yo fonksyone tankou vanpi. Pral gen kouri. Nèg la gen dwa ap mache konsa san l pa okouran si l gen mennaj epi fanm nan voup li rale l lè w tande sa bwa mare, ou pèdi mari w. Nèg la gen dwa lèd pou ou, men pou medam ki sot Sendomeng yo l parèt on blan. Mesye m fè semèn nan m ap ri wi. Ay nan moman sa yo nesesite gason. M ap big up tout moun bòdepè e tout moun fontibonè e tout moun paskatabwa e k ap tande radyo 103.5 FM e ti mesye okap yo pa bliye tou m renmen nou tou love akè e pou nou m renmen nou anpil e sa se mòd la li ye sa se mòd la li ye nou nan mòd la la. Ou wè nou byen nou nan mòd la la. Tout moun al sou YouTube la ki se radio 103.5 FM si w renmen radyo a. Atansyon tande sa, ou wè eslogan sa si gen timoun la retire l la. Medam yo tèlman frajil nan souse a pou 2025 la m pral di w sa yon limenna fè m avantyè. E kòman m defann tèt mwen anba limenna a. Pandan m rive andedan chanm nan ansanm avèk limenna a, m gon 20 dola vèt ki tonb atè a. Limenna a ki panse m s on egare, l kòmanse ban m on lanmou. Pandan l bese pou l pran 20 dola a epi l tou met tèt li nan pati patinal mwen. Manzè kòmanse ban m, manzè kòmanse ban m kout lang, kòmanse ban m kout lang. Lè m rive nan on nivo, m ap fèmen de zye m, m ap rele amwe cheri lage m, m ap pouse tèt manzè, manzè kenbe l la. Manzè panse s on bwat chalimo ki pèdi fren nan djòl li. Pral gen kouri. M di, gon nivo m rive m di pa gen pwoblèm, m pral fè w lage m. Pandan manzè ap byen souse konsa, papi w santi w dous? M di wi cheri m santi m dous. M tchap m fouye dwèt nan pati vajinal manzè, m di cheri w pran gaz wi. Woy! Atansyon! M bikòp tout moun ki branche radyo 103.5 FM atravè 4 platafòm ak rezo sosyo a. Cheri depi w ap vann sosis, ou wè w pa dous konnen w p ap janm dous menm ankò. Ay lè w ap vann sosis ou sipoze dous, depi w dous w ap fè lajan. M bay tout machann prensip e sosis prensip sa. Depi w dous w ap fè lajan. An.